kenbe nan bouda m. Genlè live la l bezwen m fèmen la wi. Ban m montre l se live la l bezwen m fèmen. Ale l bezwen pou ale l di. Men m nan wout papi. Mon amour, e live la w bezwen m fèmen? Men cheri m live nan telefòn nan papi, ou te di w anba live la. Nou nan wout n ap al lakay. Li pa monte papi cheri. Ou konnen si m te wè l m t ap reponn ou mon Gen apèl li amour. rele m la, li dwe m 100 dola. Sa w bezwen fèmen live la? Anben ok. Anben nan wout m ye m pral lakay mwen, m panse m t ap fè ti live la, m fè ti pale ak kliyan yo ki te vin achte yo papi. Pou m remèsye yo, pou nou bay blag, but si w pa vle m ap fèmen l. Hein? Anben cheri, kanmenm fò m chita la m bat bouch mwen m al lakay la nan Airbnb yo pran. Sa m gen m pa t ka fè l nan live la. Si w pa vle m fè l nan live la, m ap desann. But si w di mwen mèt rete, m ap rete. Ala koze papa. Ale. Bagay damou sa twòp pou mwen. Hein? Enben, nou pa vle. Enben ok cheri, ban m al fèmen l, m ap rele w sou telefòn pa m nan. Oh, lan ni klop li fèmen. E pa nou k panse di jwe. M ale timoun, babay, bòn nwi tout moun. M pa menm fin di l menm. M ap pou m di l m ap.